Bonjour, bonsoir, sa depan de lè wap gad video sa. Byenveni sou chanèl la. Jodi a, m pral pale ou de Naomi Osaka. Aktyèlman li nimewo 3 mondyal, li gen 22 zan, li fini ane 2019 la avèk 3 tit don yon gran chelèm. Anpil nan nou renmen e kòmanse gade tenis akoz de Naomi Osaka, doub venkè de gran chelèm, japonèz dorijin ayisyèn, enspire dè milyon de jèn nan mond lan. Nan videyo jodi a mwen pote 10 bagay ke ou petèt pat konnen de Naomi Osaka. Premyèman, li se premye azyatik ki gen plas nimewo 1 nan mond lan. Aprè sak li nan Melbourne, an janvye ki sot pase a, li te genyen 2 gran chelèm e l vini premye azyatik ki fè sa. Dezyèmman, li te ka yon ajan. Naomi Osaka di, lè l te pi jèn, papa l te inisye l nan tenis, yon disiplin ke l te fè pwogrè ladan l. Li te kapab yon lòt domèn nan spò a si l pa t yon jwez tenis. E l di li t ap vrèman elokan e l t ap fè siksè ladan l. Twazyèmman, Naomi Osaka aime sushi. Pou Naomi Osaka, pa gen pi bon pla ke sushi. Si w pa konn sa k sushi a, se yon pla japonèz ki fèt ak diri ki gen fwi de mè ladan l ak legim. Katriyèmman, papa l se premye coach li e jis kounya li toujou coach li. Lè yo te fin enstale Etazini, papa Naomi Osaka, Leonard Osaka, te kòmanse antrene pitit fi a, li te enspire de metòd Pè William yo. Apre separasyon l avèk ansyen coach li, Jermaine Jenkins, Leonard pran pitit fi li avèk 2 pitit sou kontinan azyatik kote l te gen 10 viktwa youn dèyè lòt. Siksesivman, Naomi te gen 10 viktwa nan kontinan azyatik la youn dèyè lòt. Senkyèmman, li gen yon diplòm detid an liy. Aprè l fin fè etid primè l nan New York, Osaka enskri nan lekòl Broward Virtual Middle High School an Florid ki bay kou an liy. Sizyèmman, li vini pwofesyonèl a 16 an. An septanm 2013, nan yon tounwa de WTA, kalite te enkonparab. Li te sedwi fanatik li yo lè yo te wè l nan li Serena Williams. Li te yon gwo kout kle, li te jwe yon gwo kout kle lè l te afwonte Naomi pou premyè fwa. Setyèmman, li konn jwe je videyo. Andeyò tenis, Naomi Osaka gen bèl vi amizan. Li toujou ap amize l avèk sè li a ki deja marye e l pase tan l avèk zanmi l yo. Men li gen yon bagay vrèman enpòtan ki se pastan l chak jou, ki se je videyo. Li jwe sitou yon jwèt ki rele Pokémon Go. Uityèmman, li jwe avèk sè l sou menm stad. Nevyèmman, li konprann kreyòl. Byenke l pa pale trè byen lang kreyòl ayisyen an, Naomi Osaka papa l se ayisyen. Li konprann yon ti kras kreyòl paske l te leve nan yon mezon ayisyèn, kote granparan l yo te pale ak li an kreyòl. Pou n fini, nimewo 10, Osaka ganye 24 milyon nan yon sèl ane. Avèk 2 gran chelèm ke l ranpli yo, Naomi Osaka resevwa plis ke 8 milyon dola selon rapò Forbes ki se yon magazin amerikèn ki te pibliye l nan out dènye a. Se dezyèm atlèt ki ganye tout lajan sa nan yon sèl ane, dèyè Serena Williams, ki se yon jwez tenis osi. Mèsi dèske w te gad videyo sa, m ap mande w pou like videyo a, pou pataje l e pou abone ak chanèl la. Ankò yon fwa ankò, m ap di w mèsi dèske ou te pran tan w pou te gade videyo sa. M ap mande w pou fè tout sa m sot di w fè yo, e konsa, m ava rive pi lwen ak chanèl la. San ou, mwen p ap kapab, se ak ou m ap kapab. Mèsi. On lòt fwa, pou yon lòt videyo.